bagay konsa li ye. Yon bon fanm, yon bon nèg. M gen 3 zan depi m marye a madanm mwen menn. E 3 zan, li fè 3 zan ap chita sou bout blòk. Se sa fè ou wè lavi sa, yo di w depi w al marye bonè, e fòk ou prepare w pou w fè tout bagay ou dwe. Non pa gen bagay, e ti chèz sa m achte l pou li la. M konnen l ap dòmi lakay la, fòk m pote l ba li paske l ap kontan, paske e pitit mennen gwo. Ou konprann non, e pitit mennen gwo. Ti chèz sa m achte pou li, m pote l ba li. Lè l ap fè ti manje, ti bagay mwen. Bon, koz kabann nan m ap, kabann nan m kwè, kabann nan ap gentan achte. Menm si kabann nan sou kat egwi, e on ti sekwe, tonbe brou. Men, menm ti jwèt n ap fè, se atè nou blije pran l paske kabann nan pa ka sekwe. Bon, koz pitit mennen gwo, m achte chèz sa pou t ba li. M kwè l ap kontan, m kwè l ap dòmi lakay la. Bon, m ale, tande. Cheri, ou konnen fò w pale vit paske ou konnen m al nan katye pi pre m lakay nou dòmi, m pa vle pou m vini pou m di papa. M pa di w depi w avè m, bliye bagay nèg wa. Men ou konnen m marye. E pa sa, epi ki bagay sa, bag sa nan men sa? M pa di w depi w ap vin kote m e retire vye bagay ou a. Men non, bon m marye. Mwen k ap ba w bag. Epi depi w avè m bliye egzistans nèg ou a. M pa pè wa dèyè li a mwen. Depi w avè m bliye egzistans nèg ou a. Men ou konnen m marye, m pa ka kite konsa. Alò ou pa ka kite, w ap fon jan ou flòch misye. Men m pa kwè sa posib. Donk, solisyon e nan mwen l ye. Sa pa madanm mwen? Non, talè, manti. Manti, sanble m mal wè. M nan dòmi? Non, m te leve maten an byen bonè. Hey, advèsè a pran kou. Manyen bouch tou. Oh, manti. Manti. M pa kwè. Jan fanm sa fidèl ansanm avè m, manti m pa kwè. Oh oh! Li menm avè tout blòdè sa, se sou fyèl mwen pou yo pase jodi a. Bon m di w menm, manman pa bon. Nan eta sa w te ye? Èske se nan hey! Kote m kite w? Sa blòdè sa ye pou ou? Yo, desann mon frè. Hey, ban m di w pawòl, 3 zan maryaj, m pa ta kwè se sa w ta fè m. Talè. M pa ta kwè se sa. M pa ta kwè se sa w ta fè m. Ay ti bagay sa ou t ap pale m de. Bagay kisa? Yo! M pa nan jwèt avè w tande, bagay kisa? Gade misye, oh! Yo, ou genlè pa konn kiyès. Kisa blòdè sa ye pou ou? Ou genlè pa konn a kiyès ou ye la, baz. Kisa blòdè sa ye pou ou? Se sa m ap di w. An, m kite w lakay la, nou fè 3 zan ap chita sou bout blòk, m achte yon chèz m pot ba ou, kounya se sa w fè m avèk blòdè sa? Ou pral konn jwe avèk tout blòdè w la. M ap pran w avan. Ou p ap janm fè sa. Hein? Sa k nan men w la? Eh, pran. Ha? E pa pran. Ou twò frajil. On ti jwèt m ap fè avè w. On ti jwèt m ap fè avè w. Ey, cheri, ban m di w yon bagay. M kite w lakay la. Lè m vin lakay la, m pa wè w. Kounye a, se pandan m ap pase anba a, m wè w kanpe la avèk blòdè a. Ou konnen e pa konsa m te leve w. W ap pran moun nan ou pral lakay la avè l. Ba l chèz pou chita mwen m tounen al don chèz. Non monchè w pa sipoze ap fè. Blòdè ou mèt chita tande. Chita blòdè. Ey m ale wi. Se m pa ret m pa konprann. Chita sou li. Oh oh. M pa rete non. Degaje nou fè sa nou vle paske mwen menm m lage pye m.